Ok. Ok, ok, se vrèman yon reyèl plezi pou ke nou la e chak jou pou prezante w pwojè sa ki se chak vandredi. Yo toujou di ke povrete se yon eta despri ke li ye. E kisa nou di de sa? Kòman nou konprann sa? M pral rakonte nou yon ti istwa ki trè senp. Yon ti istwa ki trè senp, ki an menm tan ki trè rilaks. Kote ke mwen gen yon jenòm ki ekri m sou Messenger. Misye ekri m plizyè fwa, plizyè fwa l ap ekri m. Chak fwa l ekri m, m toujou pran tan m reponn li. Yon lè misye di m ke, monchè, m twouve w ke ou se yon bo ti gason. Mwen vrèman renmen w. M di, what? Yeah, misye di m vrèman renmen w. M di, ou renmen m? Misye di, kòman? Misye di, monchè, m renmen w tankou bagay e fanm ak gason. M di, men se yon gason w ye, men se yon gason m ye. Misye di, monchè, m di, frè m, ban m di w yon bagay. M poko nan laj sa, nan sa w vle mete m nan, m poko janm nan laj sa. Misye di, men frè m, wa eskize m. Se paske mwen nan yon mizè, mwen nan yon povrete ki tèlman di, mwen oblije ap file gason pou m wè si m te ka jwenn yon nèg ki pran m, ki masisi, m ta tonbe sou masisi pandan m ap chèche, e nèg sa ta pran m, li ta ede m, konsa m ta konnen ke m ta eseye soti nan povrete ke m ye a. Mezanmi ba latè an fè m ri, m di misye monchè, e se jèn gason w ye, plen travay pou fè, eseye panse vi w yon lòt fason, sispann koze ak gason pou wè si w a jwenn yon masisi pou w kapab sove 2 grenn manje. Mwen salye tout moun e se toujou yon gran plezi pou mwen pou ke mwen toujou la chak vandredi pou m prezante nou emisyon sa ki rele Moun. Jodi a, mwen pral fè yon bèl ti rale, yon bèl pale ki ase enteresan, kote ke mwen pral eseye pataje dè zide, m pral eseye pataje dè zide, pataje kèk bagay avèk nou, kòman nou kapab lite kont la povrete ki vrèman ap fè raj nan sosyete nou an, sitou sosyete ayisyèn nan. La ou sou Exaleur, mwen salye tout moun ankò, chak grenn moun ki monte, anpil respè pou nou, pa neglije lèse yon kòmantè pou m kab idantifye non nou tankou jan Armani fè l, Lejeune fè l, e se si m panse gen lòt tou ki ap fè l menm jan. Jodi a nou pral pale de povrete. Nou pral pale de povrete jodi a, se yon sijè mwen twouve ki vrèman sansib pou ke mwen pran. Ok, ok Josué, pa de pwoblèm, pa gen pwoblèm Josué, nou pa gen pwoblèm, se yon bòn ide, ok, se yon bòn ide, just nou kapab toujou rete an kontak, e yon jou tou nou kapab planifye avèk ou pou ke ou, e m ba w yon espas, yon sòt de pou m fè yon entèvyou avèk ou, pou ke nou pataje sa ansanm, ok, anpil respè zanmi m, paske ou vrèman, se, m panse ke sa tout moun ap chèche mwayen pou yo fè kòb sou entènèt la. Paske mwen menm tou, byento, m ap vini avèk yon seyans de live kote ke m ap eseye, e pa eseye, m pral montre nou menm kòman n ka fè lajan sou entènèt la, tout sa, e bravo pou Josué ki gentan ap fè travay sa, e m panse gen bann travay, se travay sa yo ki kapab ede nou vanse, se travay sa yo kapab ede nou konbat lapovrete, jan ke m di, lit pa m, se lite kont lapovrete. Povrete se bagay ki pi mal, pi sal ki egziste dan lemond, e se pi gwo krim ke w te ka fèt ladan l, ou grandi ladan l, lè w ret ladan l ki se povrete. Povrete atire tout vye bagay ki egziste. Povrete fè moun ki gen lajan vin pi mechan, fè moun ki gen lajan antre nan koripsyon, fè moun ki gen lajan pwofite de lòt moun. Povrete fè moun ki pa gen lajan desann figi yo tounen sèpan. E povrete tou fè moun ki gen lajan tounen sèpan tou. Just, jodi a nou pran desizyon sa pou nou pale, e se si n ap lite pou nou wè kòman nou kab eseye fè bann moun konprann kòman si nou vle nou kapab soti dan la povrete. Gen plizyè mwayen ki egziste pou n soti dan la povrete. Tout mwayen an abouti avèk yon sèl bagay ki se aseptasyon. Nou asèpte pou ke nou soti nan povrete. Se sa. Si w pa asèpte, si w pa konsyan ke w nan yon povrete ki ekstrèm, yon povrete ki pa bon pou w, yon povrete ki fè w petèt viv an yo gade w tankou bèt, M pa di moun ki pòv yo se bèt non. La, se sa, se sa k ap ede nou konprann. An Mani, anpil respè, just se, m konprann sa, se pa m ka rete. Ok, pa gen pwoblèm, just se, just bon pataj, ki ase enteresan, pataje l avan w ale. Ok zanmi m. Ok zanmi m, just pataje l avan w ale, pou ke lòt zanmi kapab rejwenn nou, paske nou gen anpil bagay pou nou pataje la, sitou sou Kesyon povrete ke nou wè k ap fè anpil ravaj dan lemond. Daprè nou menm, 3 jèn gason t met tèt ansanm pou yo te tiye Eveline nan, e pa povrete k koz? Se fò m bwè. Daprè nou e pa povrete k koz 3 jèn gason, imajine w 3 jèn gason nan peyi, Olye 3 jèn gason sa yo ta panse, y ap panse kòman pou fè kòb. Objektif yo se fè lajan. Ok, 3 jèn gason yo, objektif yo se pou yo fè lajan. Yo chita antre yo, y ap reflechi, yo toujou pale antre yo plizyè fwa. Mesye, kòman pou n fè lajan? Kisa pou n fè pou n fè lajan? Men chak fwa y ap panse kòman pou yo fè lajan, yo pa janm jwenn yon solisyon. E ala e arive yon lè, sa ki vin rive. Anpil respè zanmi m, ok mwen pataje anpil respè. La se Xalè avè w menm n ap toujou rete an kontak. Ok, anpil respè zanmi m, mèsi anpil. Alò ke, piske objektif yo se fè lajan, se konbat lapovrete ke yo twouve nan povrete ki vrèman mal, nan povrete yo gon movèz, yo gon movèz vi, ebyen yo di fòk nou soti nan lapovrete. Lè jèn sa yo pran desizyon pou yo soti nan lapovrete, alò ke ak ki pwojè yo vini, objektif la se soti nan lapovrete, Men ki plan, plan yo pran mo, yo pran, yo ta di sa, yo yo travay sou de movè plan, yo fè de movè plan. Yo gon bòn ide ki se soti nan povrete, men plan travay yo a pa bon, paske yo pran yo pran yon plan travay kriminèl. Se sa k fè m di w plan travay yo a pa bon. Nan tout objektif ki genyen, nan tout ide ke yon moun genyen, moun sa sipoze genyen de plan pou ke l abouti avèk objektif la. Se sa m ap eseye fè n konprann. Si yon moun di fòk li vin, fòk li devni yon gran enjenyè, moun sa konnen fòk li ale nan inivèsite pou l aprann e sesi pou l pran teren, pou l chache de kontak, pou l kapab jwenn de gran, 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 gran kontra. Paske gen de kontra w jwenn kareman, li tou leve, leve level moun ou ye a. Ebyen 3 jenòm sa yo lè yo chita tout ap reflechi, yo di fòk yo fè lajan, yo pran yon, yo, yo panse a plan ke yo vini an se kidnape moun. Ok, plan yo vini an se kidnape moun. M pral m pral fè yon analiz avè nou ki trè senp kote ke Ayiti son peyi k ap vrèman difisil pou pa gen kidnapin ladan l. M pral di n byen. Plan yo vini an se kidnaping, pou ki rezon? Petèt se li yo pi fasil pou yo, e l pi fasil pou yo vre. Paske peyi a pa gen travay, Peyi a, lè w ekri yon pwojè ou pot pwojè a ale, y ap jete pwojè a, pa gen kenn asistans ou pral jwenn pou akonpanye w nan yon pwojè. Ok, ou p ap jwenn kenn moun k ap sèvi w yon asistans valide pou ke li akonpanye w nan yon pwojè. Nou gen ona ki la ki se yon antrepriz leta ki te la tou pou asire moun nan biznis ou, asire nou nan, paske l gen plizyè branch anndan l. Ok, men pou afè biznis la, ona asire sa e l bay anpil èd, men l bay èd yo plis avèk de milyonè deja. Men de jèn sa yo, si yo te panse avèk pwojè yo, yo pot pwojè sa ale nan ona, pa gen moun ki ta reponn yo avèk pwojè sa. Ebyen, jèn yo lè y ap reflechi, yo vin wè sa k bon pou yo, se fè kidnapin, jan m di a. Alò ke yo vini avèk ide kidnapin sa, yo pa janm wè kòman pou yo kòmanse. Nèg yo gen ide vòlè, nèg yo kidnapin yo pa gen zam. Alè, yo gen ide fè lajan, e plan travay yo se kidnapin, yo pa posede zam, yo pa posede menm yon kouto. E yo pa menm pou plan, yo pa menm gen zouti pou yo travay sou plan yo gen. Se sa k fè l te yon ti jan difisil pou nèg yo pou yo te kòmanse. Paske yo gen pwojè rich la pou yo gen lajan lontan, plan kidnapin nan tèt yo lontan, men yo potko janm ka kòmanse. Paske yo pa t gen kenn zouti valide nan men yo pou ke yo antre nan kidnapin yo a. Tande byen. Lè nèg sa yo jwenn demwazèl la ka rive antre lakay yo, ebyen se moman pou yo kòmanse reflechi. Paske yo vin santi ke yo gen moun, yo gen fwi nan men yo, fò yo kòmanse fè yon lòt plan. Alò ke se la, nèg sa yo di, ebyen, malgre n pa gen zam, nou pa menm gen kouto, pa menm gen fouchèt, nou pral fè kidnapin. Paske m di nou, tande, objektif live sa se lutter contre la pauvreté. E se si, m pral moutre nou jèn sa objektif yo se te soti de la pauvreté. Men yo pase de move plan. Ebyen, lè jèn sa yo tou pwofite kidnape demwazèl la, vwala ke ki vrèman mal, ki vrèman mal, vrèman mal pou yo nan tout sans. Se sa k fè nèg sa yo arive tiye demwazèl la paske pa gen kenn mwayen vrèman, anyen ki valide pou ke yo fè sa y ap fè a. Yo tiye demwazèl la. E sèlman ke demwazèl la rekonèt, mèt demwazèl la rekonèt yo. Paske se mennaj, youn ladan li difisil pa t rekonèt tout deja. Se sa k fè yo souvan di, Erlande chérie, ça va? Mèsi anpil, pataje chérie, pataje, pataje, envite zanmi w vini paske n ap fè yon bèl deba la ki ase enteresan e se sitou nou ouvri avèk moun ki vle bay opinyon yo nan sa n ap fè a. Fè mwen pataje moute nan tèt. Ok mèsi chérie, mèsi. M gentan wè pataje, pataje. Byen. Jan m di a, Objektif live sa se eseye wè kòman nou kapab lite kont la povrete. Mwen gen yon sekrè ki kache dèyè tout live ke map fè, mwen gen pou m devwale l avèk nou lè moman rive. Moman poko rive. Sekrè a se pou nou lite kont la povrete, map sispann pale, m pral pase a laksyon. Map sispann pale, mwen pral pase a laksyon, paske dèfwa lè w di ann lite kontra la povrete, fòk ou sispann pale, fòk ou antre nan, kòm ou antre nan bagay la dwat, fòk ou kòmanse fè aksyon pou ke moun wè wap travay, men sa w pote, men fwi w pote pou ke w lite kont povrete. Se sa. Pandan map pale a, nou kapab gade anba live la, nap wè gen yon link, nap wè gen yon link ki se menm chanèl sa ki gen bann lòt bagay sou li, ki gen e menm emisyon sa sou li, ki genyen de feyton nap lage sou li tou, gen bann lòt pwojè sou li, nou kapab ale abòne avèk chanèl YouTube sa ki se toujou Exaler TV. Just ankouraje travay la paske patou se nan 2 rezo nou plis kwè se Facebook YouTube pou nou fè travay nou vanse just nou diw ankouraje nou toutan w kapab e nap diw tou ankouraje lòt moun ki genyen pou nou kapab vanse. Erlande chérie just nap lite nap lite nap lite pou nou wè kote nou ka rive paske nou gen objektif ki se lite kontre la povrete byen ke sijè m nan son sijè objektif mwen an ki se lit kontre la povrete a se yon sijè ki tabou, lè m di tabou a ki difisil a abòde, paske tout nèg ki gen opòtinite pou te ka ede pèp sa soti nan lapovrete, yo p ap janm ede w paske povrete w se richès yo. Zafè yon moun ki pa dakò antre nan lit la ansanm avèk mwen, ki pa dakò kolabore avèk mwen pou antre pou n antre nan lit sa, zafè moun nan. Men mwen menm, mwen konn pou ki rezon m ap batay. M konn pou kisa m ap batay. M ap toujou kenbe, Paske mwen gen yon kote mwen vle rive avèk sa m ap fè a. Deo. Ok. Lè m di povrete difisil sitou an Ayiti pou l fini an, pa gen travay. E travay pa sifi pou konbat lapovrete. Pa gen travay, e travay pa sifi pou ede yon moun konbat lapovrete. Ann serye. Sa k enpòtan se toujou chèche genyen plizyè fli de revni. Se toujou chèche genyen plizyè fli de revni oubyen tou plizyè mwayen ke w kapab antre la, plizyè sous k ap ba w lajan. Vwala ke nou nou se yon pèp ayisyen kote ke nou genyen omwen 1 pousan nan popilasyon ayisyèn nan ki kòmanse ap eveye, ki kòmanse konnen ke m dwe chèche plizyè sous de revni, plizyè sous k ap ban m lajan, se sèl mwayen, youn nan mwayen ki kapab ede n soti nan povrete. Se eseye fè plizyè bagay ki ka ba w lajan. Yon sèl bagay pa sifi pou ba w lajan, paske yon sèl bagay la pa menm sifi pou l ba ou kòb pou w manje. Alò ke, piske n ap viv, sitou n ap travay, moun k ap travay, anplwaye nan antrepriz yo, depans yo gentan depase, ok, depans yo gentan depase sa y ap antre. Kòb y ap depanse nan manje, nan peye kay, nan vètman, nan achte pafen, nan met deyodoran pou mache santi fò sou moun, gentan depase kòb k ap antre nan men yo, salè yo. Piske sa rive, men kèlkeswa menm yon Ayisyen, kèlkeswa an Ayiti, nan lòt peyi ki egziste, nan kèlkeswa peyi moun nan egziste, moun sa yo souvan depans yo depase salè yo. Paske, pifò Ayisyen ki ap viv swa an Ayiti, k ap travay an Ayiti oubyen k ap viv nan peyi etranje, pifò touche salè minimòm. Mwen pa yon ekonomis, men m ap fè yon analiz ki vrèman pwofon pou m eseye kale zye nou, pou n konprann si nou vle lite kontra lapovrete, fòk nou dakò chèche plizyè sous de revni, e plizyè sous de revni sa, pou l bon, pou l valide, fòk li fèt an tèt ansanm. Se pa bagay just mwen monte, m di m gen lajan, m fè afè m, m fè afè m jan m vle a non. Non. Fòk nou dakò mete tèt ansanm pou n di ke nou ap travay sou yon bagay byen detèmine. Se sa. Fòk nou dakò travay sou yon pwojè byen detèmine, ansanm, nan konfyans youn ak lòt, konsa n ap rive. Men sinon, tenten k ap fèt. De nos jours, entènèt bay lajan ke tout bagay ki egziste. Men lè w vin devan yon grenn jèn ayisyen pou w prezante l yon opòtinite ki gen sou entènèt la, li pito chita nan panse avèk ou menm ki envite l la sa w ap benefisye, li inyore tout sa l kapab jwenn sou envitasyon ke w ba li a. Se sa k ayisyen. Toutan se konsa l ap panse, li p ap janm lanse l paske l pè pou frè l la pa rich avan l, li pè pou frè l la pa fè kòb avan l, li di l p ap voye frè a monte. Poutan li menm, si l te antre, li t ap fè kòb deja. Li pito fè tèt li soufri pou fè frè a soufri. Toutan se mantalite sa ke n gen nan peyi sa, n ap toujou dèyè. N ap toujou dèyè toutan se mantalite sa ke n genyen, mantalite di ke m p ap kolabore avèk frè a, paske si m kolabore ak frè a, l ap fè plis lajan pase m. Pa wè nan sa, wè nan sa ou menm w ap benefisye. Tout moun k ap fè pwojè yon moun, gade enterè w nan pwojè a, enterè pèsonèl nan pwojè a, pa panse avèk enterè zanmi w lan w ap travay avè l la nan pwojè a. Si w rete nan panse avèk enterè zanmi an, ou pa wè pa w la, ou p ap janm vle kòmanse avèk li, e toutan w pa kòmanse avèk li, w ap toujou rete nan eta ke w ye a. Povrete se bagay ki lèd. Se bagay ki trè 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 lèd. Povrete. Alò ke gen moun Depi l konnen yon moun ki pòv, li p ap pase kote l. Li di ke si l pase kot moun ki pòv sa, l ap rale povrete sou li. Li pa dakò. Li p ap dakò pase bò kote w. Hello Angel ma chérie, ça va? M t ap tann ou lontan sa, kounye a m wè se w monte. Just m konnen. Ou konn travay la deja, se pataje. Epi mezanmi, e bèl grenn fanm sa kwè nou wè k monte a ki se Angel Taisha Predy Caquaz. Just li gen yon bèl chanèl e ki rele Angel Desca e l genyen Facebook li tou ki se Angie Desca la paj Facebook kote ke gen yon bèl emisyon sou li ki rele Kesyon Oze. Just pandan l monte a m tou di nou sa e pase wè l swa nan moman sa oubyen aprè pou ke nou kapab swiv emisyon pa l la tou ki ase enteresan. Se konsa ba yo se tèt ansanm youn ede lòt. Mwen di sa, toutotan ke Dakò, m konnen sa cheri, m konnen sa cheri, m konnen w te okipe, pa gen pwoblèm. Just, ann fè l vanse, fè l vanse nan gwoup, lage l nan gwoup, ann fè yon bagay ki senp. Gen 2 grenn moun ki la, ann idantifye yon grenn moun anba paj la. Chak grenn moun idantifye yon grenn moun. Ok, idantifye yon grenn moun nan kòmantè a, yon zanmi w, idantifye l nan anba live la, l ap rejwenn nou konsa n ap vanse pi rapid. Ok, m panse, m panse, m panse sa ap ede nou. Pou ke nou ta gen, woy, woy, woy. Mezanmi, gad on, gad on, gad on erè m fè. Sa ap ede nou pou ke nou avanse. Byen. Mwen di ke fòk nou, pou n konbat lapovrete sa Kendy n vle konbat la, gen anpil bagay pou ke nou lite kont yo. Nou dwe lite kont divizyon. Nou dwe lite kont egoyis. Nou dwe lite kont mefyans. Paske zafè pa fè konfyans sa, se sa k fè nou toujou dèyè a. Byen ke lè w fè yon moun konfyans, li vòlè konfyans ou. Ou kapab byen fè yon moun konfyans la, ou ba l tout ou menm nan sa w vle fè. Ou ba l nan tout ou menm pou travay ansanm avèk li, poutan li menm, li pa fè w konfyans. Si pito nou ta fonksyone avèk dè pwojè, nou mete tout bagay nou sou papye. Gon bagay ki enpòtan anpil, Ayisyen pa vle antreprann. Ayisyen toujou pa vle, Ayisyen toujou pa vle antre. Ayisyen toujou pa vle fè konfyans avèk frè pa. Hello la belle Angie. Kèm kontan paske m wè w. E kwè. Yeah. Alò ke nou sou X valè, nou se konn sa deja, se yon, ou se yon zanmi ki vrèman toujou vrèman solidè ansanm avèk mwen. Mwen menm tou m vrèman solidè ansanm avèk ou. E jodi a nou pran desizyon pou nou pale, eseye lite, pou nou wè kòman nou ka pran lit kontre lapovrete. Paske se youn nan bagay mwen twouve ki fè moun plis tò, se youn nan bagay mwen twouve ki ki vrèman fè tout krim wè k ap komèt yo, se povrete k fè sa, paske chak grenn moun ap lite kòman pou yo fè lajan, pou yo soti tèt yo nan lapovrete. Alò ke, ebyen kisa, n ap eseye chèche ansanm yon solisyon ki valab pou nou wè ki kapab ede jèn nan li menm eseye soti tèt li de lapovrete. Se sa n ap chèche. Pa konnen si w gen opinyon kèlkonk? Non, m pa gen Non, m pa gen M pa gen m pa gen opinyon non, paske m pa renmen m pa renmen antre nan bagay sa yo, e ke m te jis vle fè yon mesaj pase, Ok. E ke pou e ke pou menm ki ap fè live sa, Ok. E ke pou m e ta ke di pou m ta di tout moun yo ke pou yo ka patisipe, paske w ap fè yon w ap fè yon bèl travay. Mèsi. Men m pa konn si Men m pa konn si w tande m byen. M tande w trè byen. Ok. Ok. Sa vle di ke m te vle patisipe la jodi an, jis yon ti tan, pa menm 2, 3 minit. E ke pou E ke pou moun yo ka ankouraje, pataje, ede w, ede w, paske se yon bèl live w ap fè an, paske se pa tout moun k ap vle chita, kòm pale de yon bagay, pale de povrete, pale de peyi yo, pale de kilti, e pa tout moun k ap fè sa. Ok. Sa vle di, Sa vle di fòk, Egzakteman, egzakteman, fòk moun nan gen yon ide, fòk li gen yon kapasite pou fè sa. Fòk moun nan tou renmen, gon lanmou pou sa tou. Fòk moun nan gen Fòk moun nan gen yon lanmou tou pou sa, exactly. Yeah. Paske gon bagay, gon bagay ki rive sitou Ayisyen. Ayisyen yo mèt ap fè yon travay pou li, piske se sou yon travay atravè entènèt, li pa pran tan pou li aprann ansanm avèk ou, pou l aprann li, pou l ta gade enterè l nan sa w ap fè a, li toujou di kèt. Si m kanpe a misye, misye pral fè lajan, m p ap kanpe avè l. Poutan li menm li oblije detwi tèt li, olye ke l kanpe avè w, l ap panse a, e sa m t ap di, l ap panse avèk sa w ka fè, men l pa janm panse a sa l ka benefisye. Se pwoblèm ayisyen. Se youn nan pi gwo pwoblèm nou gen ki fè ke ayisyen toujou, toujou rete nan eta ke li ye. E eta, e nou vrèman grav. Sa ki vin pase, se pa peyi an ki pa bon non, se nou menm. Peyi an pa gen anyen. Paske m wè, se nou menm, paske se yon leve kanpe ki pou ta Si youn fè, lòt la fè, lòt la fè, petèt sa va mache. Paske lè w ap pran nan gran peyi, lè w ap pran lòt peyi, kòman tout bagay ale byen. Kesyon m ap poze tèt mwen, poukisa se Ayiti ki toujou nan eta l ye a, ki pa janm gon chanjman, poukisa? M panse ke kesyon sa m te reponn li nan yon live deja. Se paske 1, premye bagay ki fè Ayiti nan eta l ye a, m ap pran, m ap touche politisyen yo avan, oubyen nèg, pale politisyen e boujwa. Paske 2 moun sa yo k jere peyi a. Se paske povrete Ayiti, toutan Ayiti mizerab, yo fè plis lajan. Sa fè m te gen yon, m gen yon, m gen yon, m gen yon istwa ke m ekri, m gen, m te konte reyalize sou, antanke yon koumetraj sou Ayiti, kote ke te gen yon politik fatra. Ou ka sezi wè, fatra nan Pòtoprens pa janm ka fini, menm ke yo bote fatra, yo jete l demen maten fatra tounen. Ou wè fatra pi rèd. Daprè ou, se fatra moun yo gen fè? Non. Dèfwa yo bote l lajounen, leswa yo vin lage l la ankò. Poukisa? Pou yo ka fè fatra tounen yon politik, pou yo kapab mennen yon kanpay de sansibilizasyon pou fatra, pou yo ka fè wè yo, e sesi pou yo kapab gen popilarite 1, pou yo kapab fè lajan avè l 2. Tout sal salte ki kap mennen nou dan la povrete, moun yo pran fè politik avèk li pou ka fè lajan. Se konsa Ayiti fonksyone. Ankò, dezyèmman, se chak grenn Ayisyen ki pa konsyan de eta ke yo ye. Ki pa konsyan tou, kèlkeswa peyi nou wè ka fè pwogrè, kèlkeswa moun ka fè pwogrè dan lemond, yo mete tèt ansanm. E Ayisyen pa vle met tèt ansanm. Pi gwo bagay ki divize Ayisyen se mefyans. Ayisyen pa fè Ayisyen konfyans. E anpil dèfwa m di, Ayisyen pa fè Ayisyen konfyans, se paske Ayisyen pa fè pwòp tèt li konfyans. Anpil dèfwa mwen menm m dakò yo di m nayif, m dakò yo di m nayif, anpil dèfwa m dakò moun di m nayif pou m eseye fè moun konfyans. Ok. Ok? Se sa k fè nan videyo m te lage bagay e fou tèt dwat la, m di ke pito yo di m fou, olye yo di m inyoran. Paske lè w pa vle fè moun konfyans, se paske w se yon inyoran. Ou inyore kapasite w, ou inyore moun bò kote w la. Ki si w ka fè yon bagay avè l, ou inyore l. Ou pa fè l konfyans. Piske w pa fè l konfyans, w ap inyore l. Enben lè sa, m di m, pito yo di m fou, olye yo di m inyoran. Se sa yo, m panse ke Ayisyen bezwen pou ke nou soti, se aprann fè moun konfyans, aprann travay youn ak lòt pou n ka vanse. Ou konprann? Gon lòt bagay ankò, ou kapab gen tout potansyalite w, tout valè w. Ou vle travay avèk yon Ayisyen, piske ou pa vini tou milyonè, ou pa vini oubyen ba yo manti, blofe yo, di w se yon moun ki rich, bay aparans ke w rich, yo pa vle travay avè w, poutan se ou te ka avè w yo te ka rive. Yo pito ap kouri dèyè yon moun k ap fè djòlè ke l rich deja, poutan moun nan kache dèyè entènèt li rich deja, poutan yo pa menm wè anyen. Ebyen dèfwa se moun sa yo kouri dèyè, epi moun sa vin rich tout bon sou tèt yo pandan y ap kouri dèyè moun sa. Vwala. Angel gen pwoblèm l ale. Angel ale, pa de pwoblèm. E yo kouri dèyè moun sa nan sans sa, e moun sa rive rich sou yo tout bon, pandan ke si pandan yo pran tan y ap kouri dèyè moun ki vini, moun nan di l rich, poutan moun nan pa menm rich. Moun nan di m milyonè, moun nan pa menm milyonè vre, moun nan mennen yon taktik pou ke li ka vin milyonè sou nou, e nou dakò n asepte n fè l milyonè, e poutan nou pa janm dakò travay ansanm pou n soti. Yon lòt moun kapab monte pou bay opinyon yo paske espas la ouvri, li ouvri byen laj pou chak grenn moun ki vle bay ide yo, pou chak grenn moun ki vle fè ide yo pase e nan emisyon sa ki rele Moun. Paske nou menm nou konsyan ke povrete se pi gwo mal ki te ka egziste nan lavi chak grenn moun. Se sa k fè n ap lite pou sa, n ap lite, nou bezwen soti nan lapovrete, men nou pa vle soti pou kò nou, nou vle soti avèk chak grenn moun. E chak avantaj n ap twouve, n ap vin pataje l avèk chak grenn moun ki sou paj sa, e chak grenn moun ki sou entènèt la an global. Paske moun nan gen dwa wè l san ke li pa fè pati de fan Exalè TV. San ke li pa yon abòne de Exalè TV, li kapab benefisye chak grenn avantaj ke l twouve yo. Mwen di nou sa, fòk nou eseye fè lespri nou lòt jan, travay lespri nou lòt jan. Eseye panse kòman nou kapab soti nan lapovrete. Paske povrete a se yon eta despri li ye. Toutan ou kwè ou pa ka sesi, ou pa ka sela, w ap toujou rete nan eta ke w ye a. Fò w toujou kwè ke ou ka travay. Fò w toujou kwè fòk ou ka, fòk ou gen plizyè sous de revni. E sa ka rive tou, w ap travay, ou gon lòt sous de revni k ap ba w lajan, epi w kite travay a moun pou w al jere l pou tèt ou. Just. Mwen m ap lite pou sa. M ap lite pou sa. E m kòmanse ansanm avèk nou nan lit kont lapovrete a. M kòmanse ansanm avèk nou. M fè n konnen mwen m poko gen anyen. Men m se yon jèn k ap lite pou ke mwen soti. Pou m soti, pou m pran yon lòt etap nan vi m. M ta renmen nou tou lite ansanm avèk nou, ansanm avèk mwen pou nou pran l ansanm. E si nou pa lite pou pran l ansanm, lè mwen ke m rive, m ap toujou pale avè nou, pataje eksperyans mwen avèk nou. Paske nou tou pi fyè pou n tande pale de eksperyans yon moun, olye ke pou n travay avèk moun nan. M di ankò, nou pi fyè pou n tande pale de eksperyans yon moun, olye ke pou n travay avèk moun nan. Si jodi a, m vle kòmanse avèk nou, nou pa vle, sa se nou menm. Men demen si Dye ve, m ap pataje eksperyans mwen avèk nou ankò. Lè sa, lè n pral pran tan pou n tande eksperyans mwen an, n a imajine si n te met men ansanm avèk mwen pou nou vanse, nou t ap rive ansanm. Yon lòt moun gen aksè, just li kapab eseye fè demand pou ke li patisipe nan emisyon an, paske m pa pote twòp. M pral ale pou l patisipe, pou l bay opinyon l, kòman l konprann li. Just Angel te monte, li pale, li pale, li bay opinyon l. Un peu. E se si li di tou, travay sa se yon travay li felisite, se yon travay ke l ankouraje, li ta renmen chak grenn Ayisyen kanpe ak travay sa. Se yon travay k ap fèt de kè. Se yon travay ki mande anpil detèminasyon, se yon travay ki mande anpil rechèch tou pou ke nou fè l. Se pa yon bon jou n leve nou tonbe pale. Se yon travay nou fè avèk amou. Ok? Nou fè l avèk amou. Nou renmen peyi nou, nou renmen moun. Se sa k fè nou rele emisyon sa Moun. Se paske nou renmen moun. Nou renmen moun tout bon. Se moun ki nan tèt nou. Se moun ki nan san nou. Se moun ki nan kè nou. Men nou konnen ke pou n jwenn rezilta sa n ap fè a, se fè moun satisfè, se fè moun plezi. E nou kwè. E nou kwè nan fè moun plezi. Ok? E nou kwè nan fè moun plezi, nou kwè nan travay avèk moun pou ke nou rive kote nou vle rive a. M ap pran, m ap pran yon moun, n ap mache. Paske nou pa prete twòp. Bon, Angel m pa wè w arive monte, m pa konn sa k pase. M pa wè w arive monte non, m pa konn sa k pase. Petèt, yon bagay. Ban m pran ankò. E pa mwen, e pa mwen m kòmanse vle sou, pandan m ap bwè kleren an. Piga m vin sou, piga m sou nan live la la non. Na kenbe m ba wi, si m sou. Men m wè zye m anvi fèmen, men sa k pi rèd la. Men m ap goute yon ti alkòl pou m ap pale avè nou, m wè zye m anvi fèmen, m anvi sou. Yeah, Madam Angel. Bon, eskize m wi, mwen te gen yon apèl. Bon, eskize m wi, mwen te gen yon apèl. Ok, pa de pwoblèm. M te santi sa. E ke mwen pa p twò rete non, ke mwen pa p twò rete non, ke m ap tou ale. Ok. Angel, e net, bon, Angel gen yon ti pwoblèm atravè entènèt li tou. E, nou ka monte, nou ka monte, bay opinyon nou. Just relax, X-Valè se pou nou, sa se kay nou. Just n ap eseye chache solisyon, kòman n ka lite kont la povrete. Se sa ki enpòtan. Se sa ki enpòtan. Se pa defwa chita, tande yon bann nèg k ap pale, k ap voye monte, k ap itilize, men nou menm fò n eseye bay opinyon nou tou. Pale. Moun k ap voye monte chita defwa, k ap pale, li pa janm ba nou espas pou n fè yon ti pale. Pa ban nou espas pou n di sa nou santi. Defwa sa n ap di yo konn pi enpòtan ke sa y ap di a. Se paske defwa yo gentan gen anpil moun k ap swiv yo, yo monte yo di sa yo vle, yo voye vòt yo jan yo vle, jamè regle anyen. Anpil nèg tou, n ap wè tou, yo p ap janm pale nou de kòman pou n soti dan lapovrete. Paske yo konnen, ban m di nou bagay tou piti. Nèg nou wè n ap swiv sou entènèt yo plen moun dèyè yo. Yo p ap janm pale w kòman pou soti nan povrete. Ou konn poukisa? Paske jou zye w kale, jou zye w kale, ou konnen tou pou fè lajan, yo pral pè, yo pral di w pral lage yo. Ou p ap pèdi tan nan gade yo. Ou pral pèdi tan w nan travay pou fè plis lajan, ebyen yo p ap janm di w kòman pou fè lajan tou. Y ap bezwen w kòm fanatik pou toutan. Nou tande? Bann egare, kale zye nou, konnen ke kòman nou ka met tèt ansanm pou n fè lajan. Pou n pa sispann sèlman chita, chita depi moun nan fon live pou n ap veye, pou n ap gade l sèlman. Just n ap fè l tou pou n wè kòman nou ka fè kòb. Mwen menm si jodi a la, mwen live, ou konn kilè m ta wè, m wè m gen, talè m te 5, 4, ou konn kilè m ta renmen m ap moute konsa? Se lè m ta wè nou tout se de moun ki fin gen lajan, kounye a n pa gen tan pou n gade m ankò, m ap bat bravo. Men toutan se lite n ap lite ansanm, nou pa gen lajan, eseye rejwenn mwen pou nou panse ansanm tande. Se sa m ap di nou. Eseye rejwenn mwen pou nou panse ansanm. Pataje live la silvouplè. Ok. Sorry, m te gen yon apèl, m pa t Sorry, m te gen yon apèl, m pa t ka. Ankò, ok, ok, pa de pwoblèm. Alò ke m ap eseye pale a moun yo, m di moun yo ke, e, Mwen menm ke, non, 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 wi, se ke mwen menm ke, non, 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 wi, se ke mwen ke, m di moun yo ke toujou bo love lan. M di moun yo ke toujou bo love lan. Fè yon bèl travay. Paske w ap fè yon bèl travay. E ke ede w tou, paske ou menm sa w ap fè an tou li pa fasil. Paske ou menm sa w ap fè an tou li pa fasil. Se tan ou kreye pou fè sa w fè an. Se tan ou kreye pou fè sa w fè an. Paske se lanmou ou genyen pou vin chita pou fè sa w fè an. Paske se lanmou ou genyen pou vin chita pou fè sa w fè an. Make sure ke moun yo pataje live lan. Make sure ke moun yo pataje live lan, ede ou menm pou ka toujou ede, paske demen si Dye vle yo pa konnen live sa ki sa li ka vin devni. Ou gen dwa vin prezidan, ou gen dwa vin yon senatè, ou gen dwa vin prezidan, ou gen dwa vin yon senatè, demen ou gen dwa vin yon depite, paske ou se yon moun ki kwè nan peyi w, ou toujou ap pale de peyi w, je pense ça va aller. Ok, mèsi anpil. Se sa, se sa ki vizyon an. Se sa ke m t ap di mwen menm. Bye bye. Se sa ke m t ap di mwen menm. Bye bye. W ale? Ok, ebyen mèsi anpil. Wè, se volim pa m nan ki pa bon, Wè, se volim pa m nan ki pa bon, se pa pa w lan. Ah, ok. Ya, se volim, ya, m tande, poutan m tande w trè byen. M pa konnen sa ka rive li pa tande w byen. Men se petèt volim pa w la ki desann vrèman. Ok. Men ok, pa gen pwoblèm, bye bye. Men ok, pa gen pwoblèm, bye bye. Nou salye nou, pataje silvouplè, pataje, pataje, nou bezwen plis moun wè sa, paske n ap pale de bagay ki ase enteresan la. Bridney, kote w te ye, pa fè m bagay Bridney, kote w te ye, pa fè m bagay konsa, m ale. Ok, se sa. E mèsi anpil pou ide yo, e Angel, ide yo vrèman enteresan, e ou toujou prè tou pou ankouraje travay la, mwen menm tou, mwen felisite w e ankouraje w tou, sitou gen yon bèl emisyon w ap prezante ki rele Kesyon Oze, kote ke m panse tout moun dwe rejwenn ou chak samdi pou patisipe avèk ou nan emisyon sa sou sou paj ki rele Angie Desca Labelle. Ok? Thank you so much. Moun nan di li pa wè m. Thank you so much. Moun nan di li pa wè m. Thank you so much. Li pa wè w? Ok. Donk, anben, si w pa twò wè, se kontinye avè l n ap pale toujou. Wi, Men mwen. N ap pale de Moun nan pa wè m toujou. Men mwen. Moun nan pa wè m toujou. Bye bye. M wè w trè byen. Bye bye. Ok, bye. Just rete la epi toujou ankouraje nou, pataje toujou pou travay la avanse. Ok, ok, jan n di a, se te vrèman Angel ki te patisipe avèk nou, pase la plizyè fwa, li monte pou ke li ankouraje travay la, paske li twouve se yon bon travay, ok, m ap bay de bòn zide ki vrèman enteresan, m ap vini avèk yo pou nou, paske mwen menm mwen twouve nan tout, menm ke wè moun ta wè m ale, m ale avèk tout pawòl, m batay, m antre m vle batay, m ap lite, yon sèl bagay ki nan tèt mwen, se ta wè ou menm, sitiyasyon vi w chanje. Men m vle pou nou chanje sitiyasyon lavi nou ansanm. Ok, chanje sitiyasyon lavi nou ansanm moun mwen se. Britney cheri, anpil respè cheri. Ann chanje sitiyasyon vi nou ansanm. Ann travay ansanm. Ann lite ansanm. Mwen di ankò, lè mwen pa gen anpil moun sou k ap gade m konsa, se lè ke m konfime ke genyen pou piti 1 milyon Ayisyen, sitiyasyon vi yo chanje, y ap travay, y ap fè kòb. Yo pa gen tan pou yo gade m. Yo pa gen tan pou yo tande konsèy mwen ankò, paske y ap fè kòb, y ap benyen nan lajan. Lè sa, nou pa bezwen gade m. Nou pa bezwen vin rejwenn mwen pou nou travay ansanm avèk mwen. Paske nou fè kòb la. Men toutotan ke nou nan menm sitiyasyon an la, nou poko vanse, just ann travay ansanm pou nou vanse. Se sa. M pa gen pwoblèm pou nou rive yon lè pou nou pa ka, pou m pa ka jwenn moun ki gade m. M di sa, men m vle se nan moman ke nou fè lajan. Just nou pa gade m la k ap pale sa avèk nou, nou pral gade yon lòt moun. Lòt moun nou ka gade yon moun petèt ki gen lajan deja, yon moun ki pase deja. Yon sèl bagay nou bliye. Moun ki pase deja p ap janm pale avèk ou ann fè lajan. Li p ap janm di ou povrete pa bon. Poukisa? Paske toutan li bezwen w kòm fanatik, moun ki pou toujou gade l pou l eseye grandi. Mwen di n kite egare. Mwen di nou kite egare. Paske travay la dwe fèt. Travay la dwe fèt tèt ansanm. Se sa k fè mwen menm, youn nan nèg ke m toujou kolabore, m toujou youn nan nèg ke mwen menm mwen renmen opinyon l. M pral di sa kounye la. Moïse Jean Charles poukisa? Li di ke li konnen pou Ayiti pou Ayiti devlope, Ayiti pa ka travay avèk Etazini. Ayiti pa ka kopere avèk Kanada. Ayiti pa ka kopere avèk Lafrans. Ayiti ka kopere avèk Lebrezil. Ayiti ka kopere avèk Venezyela. Ayiti ka kopere avèk Chili, Ajantin, avèk Pewou, avèk Ekwatè. Poukisa l di sa? Paske se de peyi k ap eseye lite pou n soti. Piske n ap lite pou n soti, nou ka met tèt ansanm pou ke nou pran plis fòs pou n travay pou n soti ansanm. Paske gwo a, l ap toujou bat pou l bese w, paske chak fwa l bese w, li monte. Se sa k fè moun ki gen lajan plis yo, yo toujou vle wè w pòv, paske tout ou pòv pou yo, yo gen opòtinite pou yo ouvè kò yo pou yo gen plis lajan. Se sa. Se sa m vle di. Sa vle di ke ou menm si w vle soti nan povrete, gade frè k bò kote w la. Di frè m, monchè, bagay pa bon nan men nou non. Sa n ap fè pou n soti? Ki panse, olye di, ann lite pou n gen lajan non. Ki objektif nou? Ki plan travay n ap pran? Silvouplè, toujou chèche de bon plan. Pa vin avèk plan Obèd ak zanmi n yo silvouplè. Plan Obèd ak zanmi n yo pou fè lajan, se yon movè plan yo ye. Sa se de movè plan. Se sa k fè li arive fè krim. Li difisil pou m kite l, m konnen sa. Paske m te di yon bagay avan yè. M ap pale avèk yon gwoup jèn, m di gwoup jèn nan, kwè m. Ayiti se yon peyi kote chak fwa gon bagay ki fè hit, chak fwa gon bagay swa l bon ou move ki rive ann Ayiti, li presede plizyè lòt ka. 2 jou poko pase, yo jwenn yon demwazèl ki mouri toufe nan yon antrepriz. Se pa paske m se yon pwofèt, se paske m pran tan m pou m analize konpòtman ayisyen, pou m wè kòman ayisyen ap pase. Lontan rap t ap monte, rap t ap monte ap travay nèg ap lite pou rap. Tout ayisyen pa t janm fè rap. Mesye Barikad yo nit mouri pou 1, pou 2 tout nèg rapè. Se konsa Ayiti fonksyone. Se chak fwa yon bagay akontese, yon bagay rive, n ap jwenn lòt ka, lòt moun ki pwofite l, yo pran l pou bon, yo fè menm zak la. Ebyen, pou sa sispann, fòk nou eseye wè kòman nou ka soti. Kisa n ka fè? Ki lit nou ka pran? Li ouvri, yon moun ki vle bay ide sou povrete, just kòman m ka lite kontre lapovrete? Kisa m ka fè pou m retire tèt mwen nan eta ke m ye a? Fò n pa konsyan. Fòk nou konsyan. Fòk nou konsyan n ap mal viv, alò nou vle soti. Objektif la se fè lajan. Kisa w ap fè? Kisa w ap fè pou fè lajan? Mwen di sa. Mwen gen yon sekrè dèyè chak grenn live mwen fè. Lè kou lè a rive, m ap pataje l avèk nou e n ap tou antre ladan l, se aksyon l ap ye. Li p ap pawòl. Se aksyon. Just toujou envite moun la ansanm avèk nou pou patisipe. Paske lè moman rive nou pral fè aksyon. Ok? Nou pral fè aksyon. Se te vrèman yon gran plezi pou ke mwen te prezante nou emisyon sa ki rele Moun. Jodi a m t ap pran tan nou pou pale de povrete, kòman n kapab jwenn yon solisyon pou povrete. Mwen pa prete twòp. Se toujou yon gran plezi pou mwen pou ke chak vandredi, mwen gen sa kòm misyon. Pou m prezante nou emisyon sa, pale avèk nou, pote de nouvèl zide pou nou. Pou n di ke, kisa n dwe fè pou n soti nan lapovrete. Kòman n wè yon nouvèl Ayiti? Kòman n wè moun? Kisa k moun? Kòman moun ka lite pou moun sa fè pwogrè? Alò ke, vwa m pa tou. Oh, sa k ta pase? Ou tande vwa m pa tou? Talè, ban m gade bagay mwen. M panse se te, oh. E mentnan, ann ale pou n wè. Ta sanble se vwa m pa nan emisyon nan la. Mezanmi pa gon moun ki janm di sa, sèl ou k resi di sa pandan lè emisyon an resi fini an. Wow. E kounye a kòman tande m byen? Pou jan m pale fò la. E di m si w tande m byen kounye a e Britney, paske m pral tèmine Britney, m pral tèmine. M bwè kleren m santi m sou, m pa vle depale. Paske pou kòm mwen ye, e bagay ke lè yon nèg abite pou kòw, boutèy whisky nan men w ap bwè, w ap bwè, wè. Fò m mete kleren nan sistèm mwen pou m eseye dyaloge ansanm avèk nou. Se pa kleren k ap pale, se konesans lan k ap bay, se bon sans lan k ap pale. Se lespri k ap pale. M ta di konsa. Se pa kleren, se lespri k ap pale. Just, chak grenn moun silvouplè, eseye chita lakay ou panse kòman w ka soti dan la povrete. M pral di w dènye bagay. Lè w chita, lè w ap eseye panse kòman w ka soti nan povrete, kouzen m sa k ap fèt kouzen pa m? Just m pa konnen, m pral tèmine, m t ap ba w yon moman si w santi w prè, m t ap ba w espas, yon moman pou ke w fè yon bay dè zide, kòman w wè moun kapab soti nan povrete. Si ou twouve ke ou prè pou sa. Pandan m ap pale a, m ap bwè, m bwè yon ti wiski, li swete pou l fèmen zye m. Men m panse m pa depale, m panse m pale bon bagay kanmenm. M pale bon bagay. Ok? Ann ale. Se eseye panse chak jou kòman w kapab soti nan lapovrete. Kisa m ap fè, m bezwen fè pou soti nan lapovrete? E dèfwa tou, chita nan ou menm, viv richès ou atravè imajinasyon w. Fòk nou fè sa, chita e viv richès nou atravè imajinasyon nou. Bote richès la, sa w kontanple nan lespri w la, li pral ba w plis detèminasyon pou travay. Se sa fè mwen, m kwè nan travay. M toujou ap lite, m toujou ap pale. Gen moun ki di ou pale twòp de lajan, Angeli di. Ou pale twòp de lajan. M di monchè fòk nou lite pou nou soti, fòk nou gen lajan. Se sa l ye. Men fòk nou travay pou li. Fòk nou mete de plan pou li. Nou pap fè, nou pap gen plan Obed ak zanmi n yo, n ap gen de plan entèlektyèl ke n ap mennen, de travay entèlektyèl ke n ap pran, de lit entèlektyèl ke n ap pran pou n kapab rive kote n bezwen rive a. Ok, pou n ka rive kote n bezwen rive a, se sa pou n ye. Se pran de lit entèlektyèl, se pran de lit pwofesyonèl pou nou rive. Se pran de lit tou entèlijan. De lit entèlijan. Lè m di lit entèlijan, m konprann Ayisyen lè yo di moun nan entèlijan, yo panse se de tankou moun k ap vòlè, fè kidnaping. Non, de lit entèlijan. Yon moun gen dwa apre medsin, ke l antre li pran yon lit, li gen yon plan ki pa menm gen apre medsin pou l reyisi li. Men, se de bagay li soti onèt, silvouplè. Onèt! Toutan w rete onèt, li pi bon pou ou paske demen si Dye vle m pa konn kisa w ka devni. Mwen menm tou fè anpil pridans avèk vi m, paske demen si Dye vle m pa konn kisa m ka devni. M ap lite anpil pou yon bann bagay, pou yon bann objektif. Pou pa gen pale lèd, pou pa gen di mesye sa pa sanble avèk sa, mesye sa pa a la hauteur, mesye sa pa ka gen level sa paske konpòtman n, paske e èv li yo se de zèv ki vrèman, vrèman sal kote ke li pa gen dwa jwenn yon plas pou li ap jere konsa. Ebyen se te vrèman yon gran plezi, m ap di sa ankò, se vrèman yon gran plezi pou ke mwen te avèk nou. M p ap rete, silvouplè, m p ap rete. Mwen di nou anpil eskiz tou, paske m p ap rete. M konn fè plis tan. Men jodi a m pa deside rete twòp, m pa vle kleren an pale. Jan m te di a, m pa vle l pale. Mwen toujou vle se mwen menm ki pou pale. Ok? Any, m toujou vle se mwen menm ki pou pale, pou m pa kite kleren pale pou mwen. Paske lè kleren pale, m pa konnen si l ap di bon bagay ou pa. Paske m poko fè eksperyans la. Ok, tchaw tchaw. Britney, anpil respè cheri, m renmen w anpil. E kenbe la, toujou avèk nou. E yon jou kanmenm, w ap jwenn rekonpans lan e n ap lite ansanm, n ap soti ansanm nan pozisyon pou ka gen nan vi nou yon pozisyon ki vrèman nòb. M renmen nou anpil, pataje, men ke m fèmen, bay yon pataj silvouplè. Ok, one love. Ale m ale wi silvouplè.